Oh pastè Marques Duméran oubyen pastè Duméran Marques epa m tande ou lage nan frè krèy eske se vre? Se sa lavi. Yo menm dim ou menm peye tikè avyon pou moun pou al fè krèy avè yo pafwa se etranje pafwa se payen pafwa se moun legliz yo son krèy diven eske se vre? Se sa lavi. Men ou kwè pastè Dumeran ou pa vle lòt pastè fè dezòd ou toujou ap bay moun konsèy kòman fè ou menm ou fè fè krèy son bagay ki di sa nan bib la se sèl ou k ka fè dezòd lòt pastè yo pa ka fèl. Se sa lavi. Lè map wèl mwen wap wèm rete m pran 2 bò bouboun ou m ouvèl poum wè tout anndanl epi map foure lang mwen anndan. Se sa lavi. Pastè Dumeran, wou k konn fè ti bèf tou? Mezanmi, si gen timoun k ap koute videyo sa, mete kas nan zòrèy nou. Pastè Dumeran lage 2 gidon nan di betiz. Reti mete kas nan zòrèy nou mezanmi. Mezanmi, sa k pral gen la? Oh! Se sa lavi! Mezanmi, nan videyo sa, mwen vin prezante nou Pastè Marques ki lage nan fè krèy. Men, gen moun k ap poze kesyon, kòman moun fè konn sa? Fò w ta poze kesyon sa. Ki sa k pase? Pastè Marques envesti kòb pou ti dam nan, epi kounye a la, ti dam nan pa vle al fè krèy. Se plizyè krèy pastè Marques konn fè. Kounye a, pastè Marques di si manzèl fini peye tikè pou li, li pa vle al fè krèy, l ap gen pwoblèm a manzè. Li lage foto manzè toutouni te voye ba li, manzè menm lage voice yo nan lari. Kòm pastè Marques avili l lage foto l nan tout rezo sosyo toutouni bay zanmi fè wè yo pataje foto ti dam sa n ap gade la toutouni, ebyen kisa k pase zanmi m yo, frè m ak sè m yo, ti dam nan lage voice yo nan lari. Pastè Marques ap mache bay konsèy, poutan li menm li pa gen konsèy pou tèt li, li pa vle lòt pastè fè peche, poutan l ap grennen peche. Sanble gon pasaj nan bib la espesyalman ki di pastè Marques gen dwa fè sa. Pastè Marques ka fè peche men lòt pastè yo pa dwe nan fè peche. Ann tande avè m, pastè Marques lage nan fè krèy, pataje silvouplè. Pataje. Pou l pa twò chè, pou fason pou n ka jere l, lè w fin rive, n a jere. Si n ap chèche yon lòt kay ki pi ba, ou konprann, n a fè sa. But pandan n ap fèk fè l la, la, nou pa pral chèche yon kay ki chè menm jan avèk apatman lòt kote a. So, n ap eseye jere l konsa. Si w ap eseye jere l konsa, m ka fè w ale an mas. Ok? M ka fè yo fè w vire tikè a, vire tikè a pou mwad mas. Ok? Menm si l t ap fèt nan kòmansman mas la, m pa t ap gen pwoblèm a sa. Si, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Mezanmi, krèy la ap fèt Sendomeng, Santiago. E gwo koze, tout atis nou yo al viv Santiago, menm pastè nou yo kounye a e Santiago y al fè krèy la Sendomeng. Se sa lavi. M ap di w cheri m pral rele mesye a, paske li pral mande m pou m peye l penalite, m pral mande l epi fini m pap gen kòb pou m peye taksi pou m ale cheri, n ap pale bby. M kon m dakò m pa gen pwoblèm m pral poukont mwen, m pa pral avè timoun yo men m pa gen kòb menm pou m pran bis pou m al Santiago pou m ale. Pou m ale, m pa gen. Bon, m pa konnen kisa w ap fè, baby. Alright, menm si tankou gen bagay ki ka parèt konplike, m ap tann, m ap tann Zenio rele m la di m, la di m sa k pase. Konprann paske li pral depan de konbyen kay la ye e konbyen m pral oblije voye ba li. Konprann? So, then m konprann sa, then se jis fò m fin pale avè l avan pou m konnen konbyen kay la ye. M gentan antre, m gentan antre. Lè m ap wè l, mwen w ap wè m rete m pran 2 bò bouboun ou m ouvè l pou m wè tout anndan l epi m ap foure lang mwen anndan l. Ay mwen e pa po a m bezwen wè. Lè w wè m rete la m ouvè l pou m wè tout koulè wouj, woz oubyen wouj m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. Kòm bonis, ou te bezwen wè yon videyo yon atis, yon sipèsta toutouni, Rihanna. N ap tann ou nan nimewo sa. Mande videyo paw la. Reklame videyo paw la, Rihanna toutouni k ap fè fim pònografi. Mèsi bokou.